Pwisans e glwa ou, li pa fini. Oh, konpasyon Bondye, li pa fini, li renouvle chak lè, chak maten, chak lè, chak maten. Pwisans e glwa, pwisans e glwa ou, oh, li pa fini. Konpasyon Bondye pa fini, yo renouvle ki lè, chak maten, chak lè, chak maten. Que la paix du Seigneur soit avec vous tous. Amis de partout, ke gras Bondye kouvri w. Jodi a nou santi se yon plezi aprè kèlke jou depi ke nou pa pase sou chanèl la pou n vide benediksyon e gras Bondye sou w. Dosye ke n vin trete avè w jodi a, gras avèk a pouvwa Sentespri an, se dosye donk revelasyon, rèv. Genyen anpil moun ki di ke yo menm, yo pa kwè nan revelasyon, yo pa kwè nan rèv. M pa vin fòse w pou kwè kòm dabitid, men m vin sèlman pote yon limyè pou ou. Lè sa a, wa vin, wa va konprann ke èske w dwe kwè, èske w pa dwe kwè. Premye bagay ke m ap di w, nan Jenèz chapitre 20 dans le verset 3, Dieu parle avec Abimélec. Li di Abimélec ke ou menm ou pral mouri. Men Dieu pa t parèt devan Abimélec fizikman konsa, oubyen fizikman palan. Dieu parèt devan Abimélec nan dòmi. Jenèz chapitre 20 dans le verset 3. Ankò, Bondye pale ak Myriam e avèk Araron pou l di mesye dam sa yo, la sœur de, donk, Moïse et le frère de Moïse, Myriam et Aaron, mesye dam sa yo, pou l di yo ke n ap plede mande Moïse yon bann bagay ke Moïse pa ka di nou. Nonb 12 dans le verset 6, nan Nonb 12 dans le verset 6, Bondye di ansanm avèk mesye dam sa yo, mwen pale avèk anpil lòt sèvitè deja, anpil lòt pwofèt deja, men se nan dòmi, se rèv, se revelasyon, se reve yo dòmi, yo dòmi, yo reve, yo wè sa. Men ki diferan avèk Moyiz, sèvitè m nan, m pale avè l fas a fas. Èske w ka di m jounen jodi an, ou pa kwè ke nan revelasyon? M gen de sèvitè, dèzòm ki swadizan di ke egzakteman se sèvi y ap sèvi Bondye. Mesye dam sa yo, souvan yo di yo pa kwè nan revelasyon. Yo menm fè de moun de derespektan, desepsyon fatal, paske yo di yo menm yo pa kwè nan revelasyon, dosye revelasyon an ke yo pa kwè ladan. Yon twazyèm grenn vèsè ankò. Jenèz 46 dans le verset 2, lapawòl Bondye li menm li deklare nou ke, jisko vèsè 3, Bondye li menm li di avèk Jakòb, li rele Jakòb 3 fwa, li di Jakòb, Jakòb, Jakòb. Ou mèt desann nan peyi Lejip, ou pa bezwen pè, m ap fè pitit a pitit ou yo vin yon grand nasyon, yon grand ras. Toujou se an dòman. Alò, ou pral di m tout vèsè sa yo ke m vini avè yo pou ou, depi soti nan Jenèz chapitre 20 dans le verset 3, donk pase pran Jenèz 46 vèsè 2 a 3, e rive nan Nonb chapitre 12 dans le verset 6. Ou pral di m egzakteman, se paske se te ansyen tan. Matye chapitre premye dans le verset 20, pou pa di m se ansyen testaman sèlman, w ap wè yon zanj vin pale ansanm avèk mesye Jozèf pou l di l pou l pran Mari lakay li. Men se te an dòman, hein. Se nan dòmi, hein. Frè m ak sè m, jounen jodi an, ou pa dwe sèlman chita tande moun k ap di w ke yo pa kwè nan revelasyon. Byen okontrè, moun sa yo, byen petèt, se paske yo pa genyen, donk, yon zye espirityèl, yo pa gen yon zòrèy espirityèl, yo pa genyen des dons de discernement, pou yo kapab disène egzakteman Men vwa Bondye, men vwa dyab lan. Pafwa dyab la pran yo, l mennen yo kote yo vle. Paske anpil nan yo sanzapèl. Anpil nan yo, yo sèlman fouye tèt yo nan travay la. Sansavwa ke mèt la li menm, li pa ba yo kras apèl. Yo pa tann apwobasyon mèt lavi an. Yo al etidye tou dabò, mennan, yo vin yon pwofesyonèl. Men yo pa espirityèl. Lè ke ou se yon pwofesyonèl sansavwa ke ou pa gen espirityalite, ou pa espirityèl, w ap pale selon kapasite entèlektyèl ou, paske ou se yon pwofesyonèl. Men, espirityèlman palan, ou p ap kapab konprann la parole de Dieu. M souvan di nou sa, li la Bib pa osi fasil pou konprann li, pou preche l. Sinon, tout moun ta va di sa yo vle e konprann de pawòl Bondye an. La Bib pa yon sèlman yon Bib ki ekri a karaktè filozofik sèlman, men li ekri a karaktè filozofik e alafwa espirityèl. Wi, si w pa gen le don du Saint-Esprit, donk ou p ap ka disène pou konprann egzakteman èske se vwa Bondye ke ou tande oubyen se vwa lèzòm. Fanmi m, zanmi m k ap gade, mwen vin di w jodi an ke Dye ka pale avè w atravè revelasyon. Dye ka pale avè w pandan ke w ap dòmi. Zanj lan te pale ansanm avèk Mari, se an dòman. Li pale ak Jozèf, se an dòman. E Dye pale avèk Abimelèk, se an dòman. Se pandan ke l t ap dòmi ke l pale avèk mesye sa yo. Men l di li di ki diferan nan 12, nan Nonb chapitre 12 dan le vèsè 6, ki diferan pou Moyiz paske l pale avèk Moyiz fas a fas. M pa gen twòp bagay pou m di w. M ap sèlman di w ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Rete anba zèl Mèt lavi a, toujou mande Mèt lavi a pou l ba ou don de disèneman, pou disène, pou konprann egzakteman lè se vwa l k ap pale. Nan menm Matye chapitre premye sa a, dan le vèsè 18 jisko vèsè 24, arive jisko vèsè 25, mwen te pale nou de yon lòt filozofi ki andedan tèks sila a, ki se plasaj. Men ankò, menm li menm ki gen yon lòt leson ankò ke m tire ladan l, ki se fason ke ou dwe pale, fason ke ou dwe konprann lè Dye pale avè w de manyè espirityèl an dòman. Se Dye ka itilize w an dòman. Pa okipe moun k ap di w Dye pa, li pa kwè nan revelasyon, li pa kwè nan rèv. Li ka toujou pa kwè. Men ou menm, pa fè menm jan avè l petèt li pa ka fè diferans entre la voix de Dieu et la voix du diable. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w.